Anndan komin Site Solèy, ASIDES akonpanye avèk OVFJ, Bakòp Jenès Ayiti. E nou fyè jodi a pou n ap fè travay sa a, ki se rebwaze komin Site Solèy. E etan n ap fè travay sa n ap fè a la, nou konnen li pa fasil, men n ap mande pou tout kominote ayisyèn nan konprann travay n ap fè a. Travay n ap fè a pa fasil, men avèk anpil konpreyansyon, avèk anpil volonte, e nou panse travay sa ap reyisi. E l ap reyisi paske Ayiti se yon peyi esansyèlman agrikòl. Jodi a, èske se lòt peyi pou ki ap kontinye ba nou manje? Malgre jodi a m ap plante e plant sa a, se pa yon plant ki pral bay manje, se vre, men se montre n ap montre moun yo nan katye popilè yo, nou panse anpil bagay nou kapab fè anndan peyi a. Se èske se kominote entènasyonal la pou ki fè l pou nou oubyen se nou menm Ayisyen pou ki met tèt nou ansanm pou ki fè jan de travay sa yo? Nan sans sa a, nou la a avèk ekip Bakòp Jenès Ayisyen, n ap remèsye prezidan Jean. Jérôme. M ap salye OVFJ, BJA, ASISDES, kòm mwen se youn nan manm ASISDES ki ap travay lontan nan komin Site Solèy, paske nou konnen anviwònman ki sa sa vle di pou nou. E rebwaze yon zòn tèl Site Solèy, sa vle di bokou. Alò, nou konnen ki enpòtans rebwazman genyen, e pyebwa, chak pyebwa ki plante nan yon kominote, sa itil anpil nan popilasyon an, paske pyebwa yo pèmèt lòm jwenn sa ki rele oksijèn, e lòm nan li menm, nan pyebwa ki kapab plante nan anviwònman bò lakay li, nan pyebwa yo li kapab jwenn pou pi piti 7 pousan oksijèn pou li menm kapab byen respire. Sa vle di, yon tèl inisyativ, li di anpil pou nou. Men kisa n ta swete? Èske nou swete nou menm pou n kapab pwoteje plant sa yo, awoze yo, pou yo kapab grandi? Bon, alò, e pwojè rebwazman, se yon bagay nou menm nan komin Site Solèy avèk ASISDES, san lòt enstans yo potko mete, nou te kòmanse ap travay. Si w ap fè yon vi nan zòn nan la, si w ap gade, w ap wè ki kalite pyebwa ke yo. Nou pa menm bezwen pale paske sa nou fè deja ap temwanye, wè sa m di nou an, kòmsi e kòman nou menm nou konn abitye pwoteje pyebwa yo. Pyebwa sa yo ki la se travay ASISDES avèk yon ta de lòt. OVFJ e BJA potko menm antre an kominyon avèk ASISDES pou nou kapab reyalize sa ke nou menm nou te reyalize deja. Men avèk lòt fòs òganizasyon sa yo, ki mete ansanm nan, m panse n ap fè plis ke sa ke nou te konn abitye fè nan komin nan deja. Monchè, m salye w nan non Jezi. Mwen menm, mwen se Pastè Donald Alexandre, yon òm de Dye anndan Site Solèy, Bondye mete pou fè travay li. Se sa k fè tout moun k ap fè sa k bon, m apiye l. Sitou Dadou menm pou afè pyebwa sa. Pyebwa a itil nou anpil bò isi a, mwen menm se yon ti paradi e ladann mwen ye, paradi terès. Gen paradi selès nou pral ladann, men pyebwa sa yo pral yon paradi terès. Paske la nou enjoy nou, nou pale, nou distrè nou, nou manje, nou bwè anba ti pyebwa sa. Menm depo kola sa ou wè m gen devan l lan la, Bondye ban mwen an, ou wè nou pa kouri ak tout sa k gen Site Solèy, paske nou konnen Site Solèy gon jou Bondye ap retire l anba sa l ye a. Paske nou menm, nou se òm de Dye, nou pa ka kouri pou evenman, paske depi lemonn è monn, nou toujou wè evenman. Se pou nou menm ki kretyen yo priye pou peyi a chanje, pou zòn nan chanje. Paske Site Solèy ou wè la, si Bondye pa t kanpe avè l lè konsa, sitou sou waf la, mesye yo t ap kraze l. Men kòm se Bondye k Bondye, Bondye pwoteje sou waf, gon seri de bagay ki pa ka rive. E nou menm nou reziste, n ap priye. E Dadou li menm k ap fè sa l ap fè a. Batichon. Batichon, wè. Batichon, non sa a, e pa yon non m te si tèlman konn di l. Men mèzalò, kounye a l di m di l, Batichon an, se lan menm misye leve lan zòn nan, depi l piti. E n ansanm avè l, de la si l ap fè sa, nou epole l menm pyebwa ou wè l pral chèche, m ba l kamyon m al chèche yo. De lan, li met kòb gaz. Se pa dèyè kòb nou ye nou menm, nou dèyè zòn nan pou nou wè si l ka soti lan sa l ye a, pou nou wè si zòn nan ka vin yon lòt zòn pou Bondye di yon mo pou li. Donk, nou remake ke, ebyen, anba pyebwa sa, li tounen yon shop, donk li tounen yon, ann di yon sipèmache kote ke nou jwenn tout bagay la. Donk, èske nou toujou pran swen pyebwa jiska prezan, malgre yo fin grandi? Monchè, nou toujou pran swen l, pa gen yon moun ki ka retire yon branch ladan l. E menm yon moun k ap fè yon bagay ki pa bon anba l, nou toujou di moun nan sa l ap fè a pa bon. Nou pap kite l fè l. Men si moun nan se la l ka vin dèyè ti kòb manje l, li pap annuiye pyebwa a, li pap ba pyebwa a pwoblèm, li pap ba zòn nan pwoblèm, nou toujou kite l la pou l fonksyone paske moun nan bezwen viv tou. Menm jan nou menm nou kapab viv, fò lòt moun viv. De la nou ta di a tout moun k ap ede zòn nan, k ap ede peyi an, mesye li kontinye ede peyi an pou peyi an sot nan sa l ye a paske peyi a pa ka ret konsa jan l ye an. Yon peyi konsa, moun pa ka viv, moun pa ka manje, moun pa ka bwè. Epi chak jou bagay ap remonte ankò. Nou wè peyi sa, se Bondye ki pou di yon mo pou li. Nou konnen pyebwa sa yo ki pran. Tichon avèk tout moun lan zòn nan kanpe pou pwoteje pyebwa yo paske nou pap vle kite timoun vin ladan, menm bèt. Ou wè, lè yon bèt lage, nou fè mèt li mare bèt la paske bèt la pa ka lage pou l vin manje pyebwa yo. Pafwa nou mete yon ti sèk an tòl pou bare pyebwa a pou l kapab grandi, pou l kapab vin bèl demen. E lè l bèl demen konsa, li itil a tout moun. Paske mwen men ale m prale, lòt jèn yo k ap vini ap jwenn pyebwa pou pyebwa ba yo frechè, menm jan l ap ban m frechè a. Dakò, mèsi. Dakò. Wi, Li di m atansyon. Mwen ap mete, atansyon wi. Se wa mouri manman, ou konnen moun yo pwisan. Gade, gade. Se wa mouri manman. Ale, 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 ale. E ou nan priye, di lwa pou manman. Bese non manman. Li pa kò a pa fin twò bon. Nou konn kò a pa fin twò bon. E manman k plante pye bwa. Kite li pa ka tèlman. Ok, manman ou plante pye bwa. Jezi men pye bwa. Ok. Jezi l bay. Manman Imakile? Wi. Pale pi fò non. Manman Imakile men pye bwa. Familia ye. Moun nan savo. Vin plante pye bwa pou fè mwen pye bwa grandi. Lè m pran wout la, lè moun ite a la, pou yo pase la pou yo wè yon pyebwa ki te plante. Majistra menm, paske depi antikite majistra ap plante pyebwa. Bagay sa kote l pase m nan, li tonbe, kanpe m kanpe.